pati w la ye la menm? Ah, bòs mwen, m pap ba w manti, m kontinye ap pran foulay nan men nèg yo paske, yo, nèg yo la tou man deyò a anpil, men. Mesye, imajine w, m bay fon paspò, m bay kòb, m bay tout sa m sipoze bay, kondisyon reyini, m pa ka jwenn li. Bon, ou konnen mwen gen kontak pastè a bay lòt nèg manje kòm li. Ah, ou konnen bòs mwen, ou konnen tèt ou chaje, m pa t vle tankou ba w twòp responsabilite. Konnen yon apèl la, men. N ap fè paspò a byen rapid pou ou, patnè. Men pa gen pwoblèm non, bòs mwen. Tout bagay ok. Bagay ok? Wi, n ap ba w jere sa. Non, men pa gen pwoblèm. Yeah. Men, kilè w ap fè sa la? Nan semèn nan m ap ba w jere sa. Ah, ben, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non. Yo. Bòs men sa w ap fè? Sa ta rive sou li menm. Pa gen pwoblèm non. E bòs mwen, tout sa w di se sa. Jere men. One love. Ok. La atè, mèt tann bòs mwen. Salut. Bonsoir. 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 Ah, m super bien. Ok. Gason, ou konnen w bèl anpil. Merci. On dirait ke ou kirèt. Ou si? Ok. M ka di ke ou vrèman nòmal epi ou pran moun avèk bòs mwen chita la epi ou epate l anpil. M konn bòs. M just chita epi li voye m fè kou. M panse ke sa ap dire de 3 ou 4 minit, m ka fè yon ti tan bò kote w pou nou pale. Bòs. Pa pwoblèm non. Ok, mèsi. M ka rete antann. Dakò, mèsi. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Mwen byen, gras a Dye. Mwen anfòm wi. E yon jenòm ki sot vin kote m la, li di li bezwen m. Yeah, mwen konnen sa fè m plezi, m wè lè w ap vin la, se fè m pa t fè. E vre? Yeah. Ban m gade m. Wow. Ou pa ban m manti menm non. Oh, m pa ka renmen manti sa vre, cheri. Ok. Yon moun ou renmen, m pa ka ba l manti non. Vrèman? Ouais. Ou menm avèk ki moun ki vini? M pou kont mwen la wi. M pa vin avèk. Tèt chaje. Sa fè m plezi, anben m tou akonpanye la wi. Vrèman? Yeah. Ok. Bon, m pral achte yon bagay, m ap tounen. Anben pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Dakò. Se gade m jwenn yon ti grenn fanm mesye. Sa k gen la bòs mwen? Anfòm wi zanmi m. Anfèt, m te wè yon demwazèl kote w la la bon. Pa di m ke kotize w ap kotize l. Kòman sa? Ou pa twouve sa biza? Alò pa ni gran frè ni gran papa. M panse m ta trouve. Sa vle di, nou menm depi nou gen lajan, se sèlman nenpòt moun nou jwenn se sèlman itilize l nenpòt fason. Pandansetan nou ta pran pou n ede moun. Gade, gade, gade. M pa konprann jan w di la non. Depi nou gen lajan, nou fè sa nou vle. Ban m di w yon ti bagay. Yon kreyati konsa, ki moun ki pa ta renmen gen youn nan vi l? Ok, poukisa w pa rete nan kad pèsonaj ou? Kèt, pale avè l ta vle di avè m avè l. Men lè w al kotize la, w pa panse se yon bagay kòmsi ki trè biza? Ou pa panse ou te ka gen yon ti sè w ki nan jan de faz sa a, oswa yon kouzin ou? Oswa yon pitit ou tou? Malgre yo pa ladan l. Men fò w gen konsyans. Imajine w byen, jan ke w vle epize l la, e konsa tou ou ka gen yon pitit ou, epi yon moun ap chwazi epize l nan sa w panse? Se sa ke m ka di w. Sa se jis yon konsèy. E mwen m santi ke ou se yon pèsonaj, sa se yon adolesan. Bon, m panse konprann sa w di m nan, se yon konsèy ou te vle pot mwen oubyen moral ou vle pote? Alò, m p ap ka ni fè w moral, ni pase w a lenfinitif, Men sèlman se yon konsèy. E konsèy sa m di w la, si ke ou konnen ke ou se yon pèsonaj, lòt nan kad pèsonaj ou. Sa se yon adolescent sa. Ok, mèsi. Bon, se jis yon konsèy, alò. M te kontan wè w, e nou ta pale. Dakò? Dakò, patnè. Sa jenòm sa ye menm? Non, jenòm nan jis parèt la, m t ap fè yon ti dyalòg avè l. Bon, m sot tande l ap di anpil bagay la wi. Ban m di w yon ti bagay. Ki laj ou? 16 an. 16 an? Wi, e ou menm? 56 an. Ou te ka twazyèm pitit mwen. Tout lè sa? Yeah. Ou parèt jèn wi. Oh, oblije cheri. Ban m di w yon ti bagay. Pou m ede w avèk pou renmen avè m, kiyès ou pito? Ede m? Enben m ap ede w. Paske w te ka twazyèm pitit mwen. Ou fè m sezi. M p ap ka renmen avè w. Ou konprann? M pral mande Bondye padon. Bon, m ap pral priye fò pou Bondye retire espri chanèl sa nan mwen. Paske m vin li, lè w al pran yon moun ki gen menm laj ak twazyèm pitit mwen. Franchman, m fè m sezi. Men, an tout mèm, m ap ede w, n ap pataje nimewo, depi w bezwen yon bagay, rele m. Ok, pa pwoblèm. Ou kwè se pou sa menm m ap pran nimewo? M ap rann ou yon sèvis. Ok, pa gen pwoblèm. Anyen yo konte. Dakò? Wi. Enben ok, men nimewo, enfen lè w bezwen yon bagay, w ap just tcheke m. Ok. W ap rele m? Pa gen pwoblèm. Dakò, m ale. Dakò. Mèsi. Ya. Ok, dakò. Se kote mwen ka al pran non timoun mesye? Yo te ka ban m bra kale wi.